Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè w ap jwenn chans pou gade ti bout videyo sa. N ap fè pou ou avèk anpil pasyans. You know? Kòman w kapab fè pou w sove yon fwaye? Yon fwaye fasil pou l mouri e konsa tou ou kapab sove l fasilman. Ok? Fi renmen plezi, gason renmen plezi. Ok? Ok, lè n ap pran, kòman ou kapab fè pou sove yon fwaye? Pou fè madanm ou renmen w, fò w pa demoutre l ke ou gen move karaktè, konprann? M pa konn pou tout fi, men majorite fi pa renmen sa. Fò w bat pou pa fè madanm ou pè w, konprann? Bat pou pa fè l pè w. Toujou cool ansanm avèk madanm ou, toujou dyaloge ansanm avè l. Sa pral depan moun nan w ansanm avè l lan. Li pa t nan panse w, e pa ansanm avè l ou t ap ye jodi an. Paske lè n ap pran nan peyi nou, an Ayiti, kote jèn nan, li ka al pale ansanm avèk foulàn men e pa paske l te renmen l vrèman. Epi sa vin mal pase, epi yo tou marye. Kote yo marye, men moun sa yo, yo pa t gen yon bagay ki te akòde ansanm ke yo t ap vin ansanm nan moman jodi an. Men, si w vle, nou len ka vin damou lòt menm jan ke nou te renmen depi n tou piti, epi nou sove fwaye an, jis sa ka rive pitit nou vin gran, nou vin fè anpil bagay ansanm. Men gen de bagay fò nou len aprann li nan lòt. Konprann pou n kapab sove fwaye sa. Ok, premyeman, fò w bat pou w konnen kisa moun nan renmen, antre fi a oubyen gason an. Epi, fi tou, fi a gen yon bagay nan li menm. Tankou nou menm gason nou pran feeling byen rapid ke fi. W ap wè la, ou gen madanm ou nan kay ansanm avè w, epi nou gen yon bann tan ansanm wi, epi fi a pase ansanm avèk yon ti bout bagay tou kout devan w nan fwaye, se yon bagay ou pa t janm wè. Wè l gade, li gentan fè yon panse. Si tout fwa, fi a ta retounen pase bò kote mari a ankò, menm si yo gen yon bon tan ansanm wi, frè mari a leve, l al kote l lan pou l di, Ou bezwen yon bagay? Mwen te kwè plis tout gason, majorite gason konsa. Ou konprann? Sa vle di depi li sispèk fi a ba l yon ti feeling, rapidman li gentan pran nan feeling nan. Yon egzanp, ou kapab eseye fè sa tou si w gen madanm oubyen kèlkonn. Tankou la madanm ou ka chita, madanm ou chita nan salon an konsa, epi ou menm ou ta pase ansanm avèk yon boksè sou ou. Ou pase ansanm avèk boksè a sou ou. Premyeman l ap gade w. Ou pase, epi li fè yon siy. Bay sa. Apre sa, si w ta retounen fè l ankò, sa w konnen l ap fè? Li ri w! Se ri l ap ri w wi. Fi pa pran feeling konsa. Ok. Pou kapab demoutre moun nan, pou w demoutre moun nan vrèman l vo lapèn ansanm avè w. Fi tonbe fasilman, konsa tou li pa tonbe fasil. Si tout fwa, ou ta renmen fè yon bon lanmou demen si Dye ve, Depi jodi an, fò w gentan prepare w pou li. Kòman w kapab prepare w depi jodi an? Jodi an, fi a rive lakay la, ou di a cheri, jodi a n ap fè yon ti sòti jodi an, m ap mennen w yon ti kote byen diferan de lòt kote m konn mennen w. Depi la, fi a deja panse a, genlè mesye a fè m damou l. Fè m damou l. Lè sa a ou menm ou repoze w trankil. Ok, si tout fwa se nan machin oubyen mèt se nan Uber la prale, ou ouvri pòt lan pou madanm nan, l antre, ou konprann, ou mennen l yon kote ke li santi l alèz, ou konprann, li santi l alèz san okenn dout, ou konprann. Ok, demen si Dye ve, ou mèt kwè m, ou mèt kwè m w ap byen pase, ou konprann, w ap byen pase. E li menm? Fi a ta nan kont ansanm avè w, jodi an la nou ta gon ti pale bagay so. Ou pa t menm sou sa non. ou pa t menm sou sa, epi li jis ba w yon ti feeling byen rapid, epi w tonbe. Konprann? Ok. Kounye a, demen si Dye ve, tandiske w te gentan fè kè l kontan depi jodi a, demen si Dye ve, kontinye. Bon, cool, w ap byen pase. Konprann? W ap byen pase. Imajine w, fi a la, ok, nou pa bay okenn ti dyalòg, anyen, epi aswè an, kon nwit lan rive, epi w di, a cheri, jodi an la, l ap gen bagay wi. Kisa w konnen fi a ap panse? Li ka menm di w sa wi. A, ebyen, se yon asasen w ye? Ou vle asasine m nan kay lan? Pa janm fè bagay sa. Tankou yon fi, lè w gen madanm nan kay ansanm avè w. Si gen yon ti bagay ki pase, e pa lè n kouche nan kabann nan pou di l. Tankou lè w ka envite l sòti, nou sòti, bagay sa, epi lè n yon ti kote k pa gen bri menm, w konprann, n ap pale, n ap pataje ide, epi w di a tèl bagay fèt tèl fason, si se mwen m t ap fè l konsa, oubyen lè w fè tèl bagay, m pa santi m alèz. M pa santi m alèz. Konprann? Lè sa, l ap travay plis nan memwa l ke lè ke ou kouche sou kabann nan ansanm avè l, w ap di l tèl bagay, fè tèl bagay. Fanm renmen sa. Konprann? Fanm renmen sa. So, m se yon nèg, m se yon nèg, depi m ap pale ansanm avèk yon moun oubyen li ta di yon mo senpleman, epi m gentan ap imajine l, m ap li l, epi pou m wè sa m pa di an si m te di l, men kisa l t ap di m. Konprann? But ou menm ki gen madanm ou, aprann viv ansanm avè l. Aprann viv ansanm avè l. Pa janm viv an gwo ponyèt ansanm avè madanm ou pou di a, depi wè madanm mwen m di l chita, li chita. M di l kanpe, li kanpe. Non. Pa fè l konsa. Aprann fè kè madanm ou kontan. Konprann? Aprann fè kè madanm ou kontan. Lè ou bezwen l nan, e pa lè a pou al sou li. Fò w toujou la pou li pou demoutre ke moun nan l vo lapèn. Si toutfwa w sòti, w ap antre nan kay lan, si w gen kòb nan men w, achte yon bagay pou pote pou li. E pa sèl 14 fevriye pou fè madanm ou kado. Konprann? Ou menm ki marye, ou menm ki mennaj, pou w kenbe yon relasyon kout, fò w bat pou toujou kontinye, menm lè e pa 100 pousan, li mèt se 60 pousan pou fè l jan ke lè w te mennaj ansanm avèk moun nan, lè n vin nan kay, fò w toujou ap kontinye avèk yon ti pati avèk lè n te mennaj lan, pou pa, moun pa konn twò abitye avèk lanmou. Lanmou an, li ka mouri pa ti kras ti kras, ata l fin mouri nèt. E depi w wè yon lanmou mouri, li p ap leve fasil ankò. Ou aprann viv ansanm avèk yon moun ou ansanm avè l jodi a. Konprann? Sa ka rive madanm ou te ka fè w yon ti bagay. Madanm nan fè w yon ti bagay oubyen mari a fè w yon ti bagay, epi ou jis di a nou kite. Nou kite, nou p ap ka ansanm, bagay fè sela. Èske w panse avèk fiti timoun sa nou gen an? Èske w panse avèk fiti? Ou panse avèk demen w? Ou panse ansanm avè l? Nenpòt sa w fè jodi, jan Down Junior di l, se pou demen si Dye vle. Konprann? Ou menm ki ansanm avèk moun nan, valorize l jodi an. Sa ka rive demen si Dye vle, li gen dwa twò ta. Konprann? Li gen dwa twò ta. Gen anpil moun, se lè yo te gen yon mango nan men yo. Epi y ap manje l, epi mango a tonbe, se lè a yo ba l tout enpòtans. Non, pa fè sa. Pandan bagay la nan men w nan, pandan li pou ou a, valorize l, epi konsa demen si Dye ve, w ap santi w plis alèz, w ap di a, m t ap byen panse, konprann, m te byen panse bagay yo, jodi a si tout fwa m ka vin sa, m ka vin konsa, se paske m te byen jere pase m, konprann. Pase yon moun, se istwa w. Chak moun gon pase, chak moun gon istwa. Mwen menm m gon pase, enben m gon istwa. Èske m ap bliye l? Li pase deja, men m pap bliye l paske li se istwa pa m. Ou menm ki gen istwa pa w la, panse avè l, si tout fwa l te mal pase, pou kapab korije, si tout fwa yon trip konsa ta vin pase devan w, pou kapab korije. Si tout fwa ou pat ko abòne ansanm avè chanèl sa, tanpri like videyo sa. Epi abòne w ansanm avèk chanèl la. N ap fè efò chak semèn pou n kapab pote yon ti konsèy pou.